Boston yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Yon gwo salitasyon pou nou. Kiyès k ap salye nou? Se Dominicano Activo. Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la m vini vizite granmoun nan. Kiyès ki granmoun nan? Se Tonton Osnò. Pa 1 ni 2 ni 3. Ou menm ki nan Chili a la, si w bezwen fè yon videyo, e pa bliye vizite Tonton Osnò. Men ni, fò m fè yon ti sikile kò a pou nou wè l. Gen bagay mezanmi, gen bagay, gen bagay. Gen bagay nan kay granmoun nan, gen bagay, m sezi, m sezi. Granmoun nan te toujou ap di m, mezanmi li gen yon estidyo. Mwen pa t janm panse se te bout bagay sa yo granmoun nan te gen nan men l mezanmi. M te gen kèk jou m pa t vin la mezanmi. E m ap di nou sa tou, pa bliye abòne a chanèl granmoun nan, ankouraje l, ankouraje l. Jan granmoun nan se yon pwodiktè li ye, e li se yon komedyen tou mezanmi k ap fè moun griyen dan nou. Ale si nou pa gen dan nou pa pwòp, nou pa gen bwòs dan pou nou bwose dan nou, piga nou ri videyo granmoun sa, granmoun sa te n ap ri yo se dan atè, dan atè li ye. Sa w wè Watson, sa w wè Watson? Mezanmi nou gen Watson la mezanmi, Watson pa di yon bagay sou Yon gwo salitasyon pou Tonton Osnò, se pi gwo atis nou gen nan Chili. M pap ba w manti, tèt chaje, tèt chaje. Depi w gad videyo sa, monchè, menm si w te gen yon moun mouri, fò w ri kanmenm. Paske Tonton Osnò pa jwe. Se sèl pi gwo atis mwen m konsidere mwen m gen nan Chili. Pou mwen menm, m pa konn pou lòt moun, men se pi gwo atis m gen nan Chili. Pi gwo granmoun mwen menm m gen nan Chili se Tonton Osnò. E nou gen Ton Bòt tou pa bliye nan yon gran salitasyon pou Ton Bòt ki nan kay la, siempre con Tonton Osnò. Pa! Mezanmi se jan m te kontinye m ap di nou an, se m te bay Watson fon ti pale bay misye t ap grate m anba anba pou l pale. Konprann? Li grate, misye ap grate, misye ap fè m ba l ti pale a, misye ap grate, misye genlè te bezwen di yon pawòl men kòm li di l pa gen pwoblèm mezanmi. Se jan w wè m di nou an, pa gen ni 2 ni 3, nou menm ki bezwen fè yon feyton, pa bliye se Tonton Osnò. Nou menm ki ta bezwen fè yon videyo mizik, pa bliye se Tonton Osnò. M ap di nou l bay tou, m pral bay nou nimewo telefòn tonton an tou. M pa konnen detèt mwen te m chache l nan telefòn nan, m pral ba nou nimewo granmoun nan mezanmi. Pase granmoun sa ap fè bon bagay nan Chili kote nou ye la a mezanmi, pa gen ni 2 ni 3 ni 3 ni 3 ni 4. Mezanmi gade, ou menm ki Chili, pa gen ni 2 ni 3 rele granmoun nan nan +56 97 84 15 6 36 nan nimewo sa w ap jwenn granmoun nan. Si w pa gade, si w mete 36 37 w ap jwenn granmoun nan non. Se 56 36 w ap jwenn granmoun nan ladan l. E pa bliye tou m ap salye tout moun ki jwe a granmoun nan k ap fè yon bon travay. E m tou di nou sa tou m ap absan nan gwoup la pou kèlke mwa. E se jan m di nou an, men m ba nou fòs kouray pou nou travay. N ap rive lwen, paske m wè nou gen talan, nou gen talan, nou gen talan, nou gen talan. E Tonton Osnò m p ap pale plis, m p ap pale plis.